kouri al pran yon bokit dlo pou l retire l. So, si n ap poze tèt nou yon kesyon, so, kisa James li gen sou li ki fè l pa ka pran nan kou sa? Èske se mafya l twò mafya oubyen èske se lwa grann yo ki avè l? Aprè kou misye pral parèt la, l pral pile poud la, e la telefòn li sone. So di m daprè ou, kisa w panse? N ap gade byen la, pè a k ap gad James li k ap antre e l te gentan voye dlo sou poud la. Pandan ke l pral ba l lanmen, li di gen kowona. So guys, e poutan e pè a ki te kontan pou misye vini. Waw, so èske James li pa sispèk anyen la? James li antre, pè a sezi li met men nan machwè l. So, bagay la di pou pè a. E pè a pral fè w panse, lè ke l te fin met poud la, ki kote l te met rès la? So, se la bagay la di a. Ki kote l te mete l? Bèl byen panse l te lage l nan grenn li. So, guys, sa gou anpil. Daprè ou, ki efè w panse sa ka fè sou pè a? Di m. Pou ki rezon Eric pa vle bay Dream lanmen an? So guys, bagay la konplike nan men pè a. Li pa vle Dream pran nan pwazon an. Lè Dream pran nan telefòn nan, Dream pral antre kòm abitid, l ap bay pè a lanmen. Pè a ap di oh gen kowona, so l ap fè kowona tete. So kowona se defann l ap defann pou zanmi an pa pran kowona. Pè a kòmanse simen anpil bagay, pè a cho. Souke tèt li, pè a pa konn sa pou l fè. Li konnen Dream pral pran kowona. So, pandan l panse tout bagay sa yo, li pral di ke fò l fè men sa l fè soti pou l fè bagay mezanmi. Ti menaj li, moun yo ap byen pase anndan. Poutan James li konnen pè a gentan renmen l, e poutan podyab pou ti nonm lan. Pè a gen gwo plan pou li pou l te tiye l. Dream ki pral antre. So, ann swiv. Pou l ale, lè James prale, so, li pantan sou pè a k ap pase men nan devan l. So, daprè ou, di m, kisa w panse pè a gen la? Kisa w panse pè a ap retire la? So, si w pa t bliye, guys. So, pè a pantan l kanpe, l ap pale a James Lee. L ap panse nan tèt li, kèt, kijan m ta fè pran misye la? Èske m pa ta tou pwofite ba misye lanmen an la? E tandiske lè misye t ap antre a, li te ba l lanmen, li te di gen kowona. A menm pawòl sa yo, James Lee pral itilize l, li pral di pè a, e se ou ki te di m sa, fòk ou pridan. Paske se ou ki te di m konsa, so nou p ap ka bay lanmen. Ebyen se sa k koz ke pè a pa pran James Lee. Pè a pa konn kijan pou l ta pran misye ankò, pè a pral oblije trete misye de ti malfektè, de tout bagay, paske l pa ka konprann. Pè a ap met pawòl sou James Lee. Li di James Lee, ban m lanmen non pitit gason m sou prale. James Lee tou repete l pawòl la la. So guys, so James Lee sa gen sou li. Èske se lwa James Lee yo k ap veye l konsa papa? Tout jan yo fè pou yo pran James Lee, so James Lee gen yon plan toujou byen detèmine pou l ale. So pè a ap grate. Pè a ap grate. Pè a menm arive di James Lee, vin grate pou mwen non. James Lee di pito m al rele Nana. Di pito m al rele Nana pou mwen. So pou l ka grate la yon bòs pou ou. Pè a di non, depi se Nana ou mèt kite l. So guys, jan n ap gade a la, pè a k ap gade anndan pou James Lee ka met men, l ap met may pou James Lee ka met men, pou James Lee ka pran nan poud la kanmenm pou l ka mouri. So pè a pa vle mouri pou kont li. Pè a t ap prepare plan pou l pa mouri pou kont li. So guys, pè a ap kriye. Pè a di kèt ti malfektè sa menm. Kisa pou m fè pou m pran l? Tout sa m fè m pa janm pran l. So kòman menm? Pè a ap fè grimas toujou. So James Lee ki al devan madanm ni pou l al di ke l ale. Ok. So guys. Talè timoun. Èske sa pa se Christopher? Kòman l fè ap dòmi lè sa toujou? Ban m tann pou m wè sa k genyen. Woo kèt! Èske n panse misye pa byen jwenn timoun? So nan trèt. Se pa sa sèlman ki pou te rive l non jan m wè a la. Li pou kont li nan batay la wi. Ban m fon. Zanmi w panse li te ka trèt ou nan sans konsa so tag li pou mwen anba anba nan espas kòmantè yo. Paske sa twò di. Yon moun kòmsi ki pa renmen zanmi l se sak pou ta rive yo tout m panse sa son gwo egzanp sitou nan sosyete ayisyèn nan. But mezanmi ti pwojè a enteresan anpil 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 so map mande nou pase sou paj James Lee Haiti a so Abòne, like paj la. Epi like tout videyo l yo tou. Kòmante tou pou n ankouraje ti jèn nan. Paske gen bagay. So m pap ba n manti timoun, m pèdi tan m nan bagay sa nèt. Christopher gen la pri konsa. M pral ba nou blag. Christopher ki panse Jamesly te pran nan poud la lè l te pase a. Christopher rele Jamesly, li di yo bro sa k ap fèt? Jamesly etone. Jamesly di kèt. Ki mak misye rele m bonè konsa? Misye di ke se sa l toujou fè nan maten, rele tout zanmi l yo. Epi Jamesly di bon ou pa janm rele m. Misye di non, se maten an m kòmanse. Epi misye ap met pawòl sou Jamesly. Lè l mande Jamesly, èske w pa gen kenn anyen k ap fè w mal ditou? Jamesly di m anfòm. Se premye fwa m dòmi, se premye fwa m dòmi epi m wè m leve byen konsa. Kyèt. Misye kòmanse nève sou Jamesly. Jamesly pa janm sou men l, but m resi sezi, mwen m pa ka konprann. Kòman Jamesly fè pa sou men l nan anyen la? Jamesly pa sou men l menm jodi an. So guys, kisa k do pase Jamesly ki fè l pa sou men l lan? Èske l pa kwè misye ap toujou nan konplo ankò? Aprè tout bagay sa patnè a fin di l la, lòt zanmi an te di l la, èske l pa kwè toujou? Kyèt. Misye ap met pawòl sou Jamesly la. Ap mande Jamesly kòman l ye, kòman l santi l. Guys, misye se yon bon trèt man. La w ap wè kote ke misye nève la. Ya l ap pale yon ti jan kòmsi l nève. Koz ke Jamesly di l pa gen anyen. Konprann? Misye se yon trèt makiye li ye, but m pa rele sa trèt non, m rele sa jis yon rat, ok? But guys, ban m kite nou enjoy ti bout videyo sa dèyè pou m montre kijan misye ap pale a Jamesly. Ya fòk ou fè anpil atansyon bro, fòk ou kòmsi pase. Ah wi, m fè anpil atansyon, m toujou mete kach nen lè m pran lari onètman. Ah antouka pa gen pwoblèm man. E kot Nana m pral la kounya? Enben ok baz m ale. Hein? Alo? Alo? Chans pou zanmi Jamesly a, move chans pou Christopher, lè ke l rele pè a, l resi jwenn pè a, li pral pale mal de tout sa l te konn fè avèk pè a, zanmi an ap tou tande, zanmi an ap gen yon laptop avèk tout yon kas, misye ap pran yo nan men l, Christopher pap janm rann kont, li pap janm kòmsi konnen poukisa Zanmi ap tou ret dèyè pòt la pou l tande tout konvèsasyon an pè a avèk Christopher. So, guys, ti feyton an bèl anpil, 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 anpil. Ann tande kijan misye ap pale de Jamesly ki bon zanmi l lan avèk pè a pou l ka fè kòb. So, ann tande, guys. Menm ki pran nan pwazon an. Mwen menm m wè m pa gen chans avè w zanmi m, men pye m ap dekale la. Men pye m ap dekale la m di w. Wè, m pa konn kote, ki kote w pran san malfektè sa menn. Men kounya m, ou konn sa k pase? Ou konnen byen se pa mwen menm ki mari Nana, se Jamesly. Si w ap mete yon poud, w ap byen mete l pou nèg lan pase sou li. Ou pa ka mete poud lan, ou konnen tou. Kounya wè, nan, nan, vo mye w te ret nan prizon wi, vo mye w te ret nan prizon vrèman wi. Paske nan sot nan prizon, m gen foli al wè w, menm ke ti kòb lan te enpòtan tou, men m pa t vin pou poud lan zanmi m, m pa t vin pou poud lan. Ou konnen w t ap mete yon poud, w ap di m, w ap rele m pou m pa pase lakay ou, paske w konnen m t ap kanmenm pase pou m chache yon ti bagay nan men w. Antouka, epi m pa nan bagay frè avè w, malfektè w ye zanmi m. Malfektè w ye ou toujou anvi touye moun, mwen menm wap degaje w avèk pye m. Wè pye m ap pouri la, li grav la. Wè map rele w yon dènye fwa, si m pa jwenn ou, map mache avèk tout kabann mwen m al etènye lakay ou zanmi m. Fon jan, fon jan ou li voice lan oubyen ou ou limen telefòn ou. A pa sa m te wè a e verite mesye. A pa Christopher nan konplo avèk pè a pou touye Jamesly vre. M fin pale avè w wi, m fin pale avè w. Ou deja fè m pale anpil deja. Men pye m, men pye m. M ale. Ah wè e Bondye ki fèm rantre sanm pa frape. Bon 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 frape tande. Christopher! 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 Oh ou mèt rantre baz. Sak gen la menm? Poze yon. Ou anfòm bro? Chita non men. Ye ye. Poze tout bagay ok. M pa vin pou m rete non. E bon m di w, dèyè laptop la m vini menm. Bon chajè nan men w men, e pa chaj ou vin pran men. Non, e chaj m sot pran, e chaj m sot pran. M pa p rete monchè men. M gon bagay pou m al regle la menm. Bon m poko menm fin pran fim yo sou laptop la menm. Ah ebyen wa gentan pran yo menn, wa gentan pran. Paske m gon bagay enpòtan m al fè la menm. E pa bliye tou, tou pran, tou pran, tou pran kas la mwen tou menn. Tou pran laptop la avèk kas la. Ya, e pa bliye jump lan tou non menn. Eben e tout bagay ou gen nan menm yo nèt wap pran menn. Talè, sa w gen nan pye a la menn? Te kwè monchè se yon aksidan moto m fè lotrejou a menn. Yo, aksidan moto sa grav anpil wi menn. Wi, m manke mouri baz, m pa baw manti. M manke pèdi pye a wi menn. Yo. Yo, mèsi anpil patnè m. M ap baw yon valiz menn pou w kapab ale avèk li menn. Ah non, sa ou pa gen pwoblèm non, ou mèt ban mwen yo konsa paske m pa vle lè m pot valiz la pou Kòmsi ou pral avèk tout, tout vrèman menn? Bon m bezwen l monchè. Men non zanmi, men non. Mèsi anpil. Kote djòb lan menn? Djòb lan? Ya. Ah m gentan baw djòb lan monchè. Non monchè, tou ban mwen kounya paske wè sa m pral fè a sou djòb lan m pral fè l. Ooh Kòmsi pou m baw ni kas, ni laptop, ni djob, ou pran tout. Bro, m bezwen yo menn. M bezwen yo. Bon men djob lan nan laptop la menn, sa w fè m la menn? An, enben ok. Mèsi patnè, m pa tou la. Ye menn, sa vle di, e sa w te vin fè la menn, pou ou pa menm chita menm menn. Non, m pa prete menn. Yo. Enben ok, yo, fò w fè pridan, fò w al lopital wi menn. Wi, m manke mouri baz. Se ou. Bon kounya la kisa m pral fè avèk pye sa la mesye? Ou wè, se ra. M pap janm met pye m la ankò. Oh! Final la. Sipriz, sipriz guys so dim kiyès nou pral wè la Non, m pa ka kwè Non, èske w kwè? Sa pa pè Y non Kèt Non m pa kwè So guys ann swiv, ann swiv ki aksyon sa misye pral fè la Ann swiv sak sou li la Sak sou li la guys Woy Misye genlè pran nan poud la tou wi M pa kwè. Sak pase w la Christopher Non m pa nan lajan avè w Christopher Christopher m pa nan lajan avè w la menm ki solisyon sa Christopher. E pa kòb e pa de kòb. Bon bon Christopher banm di w Christopher bon son moumou m met la wi Christopher.